Jodi a, l pa yon sekrè, jodi a, se pa yon pwojè nan tiwa, e jodi a, kit ou vle l, kit ou pa vle l, kit ou asepte l, kit ou pa vle asepte l, mizik la sòti. Menm si gen anpil moun ki gen t ap kritike, ki di l p ap fè hit, menm si gen moun ki di ke se yon mizik ki p ap soti la rive la. Men jodi a, se pa yon kesyon de mizik fè hit, men se yon kesyon nou dwe di ke c'est une victoire pour la musique haïtienne. Ce n'est pas une victoire pour Rutshelle, ce n'est pas une victoire pour ses amis et ses fans, mais c'est une victoire pour le compas haïtien. Kit ou se zanmi l, kit ou pa zanmi l, m panse ke jodi a se mete ti pwoblèm nou yo de kote, menm si kolaborasyon an mal tonbe, li tonbe nan yon moman kote peyi a, tout moun ap kouri, kote ke jodi a, moun ap dòmi a tenis, ap dòmi avèk valiz yo anba tèt yo, pou si yo tande bo oubyen yo tande yon bri dèyè fenèt la pou yo kouri jete yo. Men kanmenm, Rutshelle, an kolaborasyon avèk John Legend e Michael Brun, yo lage pwojè sa a. Pwojè sa a, kisa nou atann de li? Safe, kisa n atann de pwojè sa a? Konpa to the world. E s on pwojè nou ka di, retonbe yo se, nou gentan santi e n gentan wè k pral bay konpa jarèt, ki pral bay konpa yon vizibilite, ki pral fè gen kèk pwojektè ki te lòt kote, ki pral oblije pwojte la a. Gen kèk limyè ki t ap limen kèk kote ki pral oblije limen la a. Paske lè w genyen 3 lejann sa yo, paske kit yon moun vle l, kit yon moun pa vle l, se 3 lejann. Lè w gen 3 lejann sa yo, ou oblije retire pwojektè a yon kote pou vin gade. Paske lè w gen Rutshelle k ap chante ansanm avèk John Legend, gen moun k ap oblije di kèt, kiyès k ap chante avèk John la? L oblije vin gade. E m panse ke nou menm pèp ayisyen, nou oblije mache nan menm sans avèk Shabba a. Se kite ipokrizi de kote, se kite rankin de kote, se kite tout ti pwoblèm nou gen de kote, paske la c'est le compas haïtien, mache nan menm sans avèk Shabba. E li gen le kouray pou l di Rutshelle, menm si nou gen ti pwoblèm nou ansanm, menm si dèfwa nou toujou nan bif nou ansanm, men felisitasyon paske cette victoire est pour la musique haïtienne, cette victoire est pour le compas haïtien. Shabba li menm, li kite ipokrizi de kote, li kite tout sa l te ka kite de kote, li gen le kouray pou l di sa pou l di a. Menm jan gen plizyè lòt moun tou ki mete ti kè yo, menm jan gen lòt moun ki pale. Men an nou gade pòte mizik la, an nou gade 3 moun yo, 3 lejann sa yo. An nou gade John Legend. John Legend ki admèt ke l se ayisyen, se yon moun ki fèt Ozetazini. Ok, se yon moun ki fèt Ozetazini, e li fèt 28 desanm 1978. Li se yon chantè, li se yon konpozitè, li se yon pyanis, li se yon aktè ameriken. Te gen yon mizik kote tout moun t ap chante l, ki se All of Me, an 2017, 25 mas 2017, mizik sa te sòti, ki te fè tou mond lan, kote tout moun t ap fè cover, tout moun t ap chante mizik sa, kote mizik sa te fè moun wè misye yon lòt jan. E jodi a, pou moun envite John Legend vin chante pou ou, fò ke pòch ou gen lajan. Pou ke yon moun vin, pou ta envite l vin chante nan yon maryaj pou ou, fò ke pòch ou gen lajan. Fò ke chèk w ap ba li a, fò ke l gen kèlke zewo ladan l. Se pa sèlman pral mande l an ti zanmi fè yon pwojè. Sa vle di pou moutre nou ke se pa yon ti pwojè ki la, petèt moun ki kou ap di ke mizik la p ap soti la rive la. E lè w gade Michael Brun ankò li menm ki fèt Ayiti, se vre, men ki se yon DJ ki fèt Ayiti 19 me 1992. Men se te pa nenpòt ki, paske li menm li t ap etidye, li t ap etidye medsin Ozetazini. Paske li rezide a Miami depi 2013, kote l t ap etidye medsin. Se pa kòmsi yon moun ou pral parèt la, ou pral minimize, ou pral gade, ou pral gade konsa konsa. Li jis fè mizik kòm karyè, li fè mizik kòm karyè paske petèt se li menm li twouve ke l alèz ladann, se ladann li twouve pasyon, se ladann li twouve feeling li, se ladann li santi ke l alèz, epi li fè siksè l ladann. E se yon moun ki gen anpil moun, tankou si w ap gade, se moun ki gen fanmi Smith yo nan men l, se moun ki gen anpil gwo toryan, gwo atis nan men l, e se nèg ki sòti anpil pwojè pèsonèl, e se nèg ki fè anpil remix tou. Rutshelle ankò, kote dèfwa nou plis wè kote negatif yo de li menm, men Rutshelle se yon inivèsitè, sa vle di la m di nou kominikasyon p ap gen pwoblèm pou moun sa yo dyaloge. Paske Rutshelle li menm, m kwè li gon lisans an filozofi, li etidye nan Université d'État d'Haïti. Se yon Rutshelle, jan m di nou an, ki fè École Normale Supérieure. Rutshelle ki se yon fanm d'affaires. Rutshelle ki se yon fanm d'affaires, Rutshelle ki se yon aktris, ki se yon konpozitris, ki se yon chantez. Sa vle di ke sa se 3 moun yo. E Rutshelle ki resevwa plizyè prim, Rutshelle ki fè yon tou, ki te fè yon pase an Afrik, Rutshelle ki fè mizik. M pa bezwen pale pou Ayiti, al pale pou Ayiti, sa se pleyonas, nou tout konnen avèk gran tonton, yon pakèt bann gran tonton atis an Ayiti, lè n pale Richard, nou pale Wendy, nou pale, gen yon pakèt bann moun, Rutshelle kòmsi li fè mizik ansanm avè w. La nou wè ke se 3 moun, pa gen kesyon youn pral minimize lòt. Pa gon kesyon, e se si, lè n al gade sou paj Rutshelle yo ankò, paske si w al sou YouTube, si w al sou YouTube, si w al gade paj Rutshelle, ou wè ke Rutshelle se kòmsi li gen, se pa moun yo pral gade l konsa konsa. Si w al gade sou paj YouTube Rutshelle, se vre John Legend manje l. Si w ap gade Instagram, li manje l. Men de menm tou, Rutshelle, li manje Michael Brun. Sa vle di pou moutre w ke John Legend p ap janm al fè mizik avèk yon moun a nivo misye ye pou envite l ta chante pou ou nan yon maryaj oubyen nan yon aktivite, fò pòch ou genyen oubyen fò chèk w ap ba li a, fò l gen plizyè ti zewo dèyè l. Sa vle di se pa yon moun ki pral fè yon mizik konsa konsa vre san ke pa gen enterè. Moun ka toujou di m ke John Legend pa gen enterè, jis se Michael Brun k mande l, jis se zanmi. M admèt. Men lè w gade Rutshelle ki gen 1 pwen konbyen milyon dabone sou Instagram, ki gen 500 konbyen mil abone sou YouTube, sa vle di kèlke choz, menm si li menm e 7 milyon, e de 7 milyon l ap pale. Se gwo tèt chif 15.8 milyon followers li genyen, men Rutshelle gen 1.8. Sa vle di yon diferans de 14 milyon. Men kanmenm Rutshelle nan 1 milyon. Se pa yon moun kòmsi ou twouve k nan 20 mil, 30 mil, de menm tou pou YouTube, se pa yon moun ki nan 20 mil, 30 mil. Sa vle di ke gen retonbe tou lè de kote. Menm si l difisil pou moun Rutshelle yo pa followers, e pou moun Rutshelle yo pa fanatik deja John Legend. Men kanmenm, se pa kèlken ki pa fè pwa. An depi de tout sa on moun ou ka gen pwoblèm, an depi de tout sa ou ka di de Rutshelle, ou ka èdmi Rutshelle, ou ka pa vle wè Rutshelle, ou ka di l sa w vle, men jodi a, se pa on viktwa Rutshelle, mais c'est une victoire pour la musique haïtienne. C'est une victoire pour le compas haïtien. Paske nou te gen chans sa avèk Wyclef pou l te fè l, Wyclef pa t fè l, pandan ke Fadjo li menm t ap bote pil ti mesye espanyòl li yo, pou l te fè wè mesye sa yo, pou l te bay mesye sa yo yon limyè, Wyclef pa t fè l, men jodi a nou gen yon lòt chans ankò, m panse ke se ta Kit ou zanmi Rutshelle, kit ou pa zanmi Rutshelle, depi w nan etchenmay la, se ta gon jan pouse pwojè a, paske a chak fwa mizik la pase yon kote epi gon moun ki di oh m tande yon vwa k ap chante an kreyòl la, e sa k pase, e pa avèk John Legend n ap chante, oh e pa Michael Brun k mèt pwojè sa, lè yo gade ke y ap wè Rutshelle, la c'est une victoire pour la musique haïtienne. Sa vle di an rezime, ke w ka di tout sa ou vle, menm si gen moun ki di mizik la p ap fè hit, menm si gen moun ki di mizik la p ap soti la rive la, gen de mizik se pa yon kesyon de hit, Gen de mizik se pa yon kesyon de bat tout moun, pandan ke n ap pale de hit, valè mizik an Ayiti k ap fè hit, k ap pase nan tout ti sourit an Ayiti, k ap pase nan tout TikTok Ayiti, k ap pase nan tout bagay Ayiti, men sur le plan international, kisa l bay kòm retonbe? Paske se la a nou dwe konprann bagay yo. Paske nou dwe konprann bagay yo konsa jodi, nou dwe konprann bagay yo byen jodi a. Si n ap fè biznis, si vrèman vre nou vle antre lajan. Gon pakèt bann mizik k ap fè yon pakèt bann tole an Ayiti, nou pa gen pwoblèm. Yo fè gwo hit an Ayiti, nou pa gen pwoblèm. Men hit la ki kote l rive? Li rete la Ayiti. Du kote darjan, kisa l bay kòm retonbe? Du kote fan entènasyonal, kisa l bay kòm retonbe? Du kote endistri, kisa l pote pou endistri a? kote pwodiktè entènasyonal pou fè on ti voye zye vin gade nou ann Ayiti? Ki sa l bay kòm retonbe? E se si konpa se youn nan mizik, yo toujou di ke se youn nan stil mizik, anpil dèfwa, lè w ap tande, se kòmsi w tande tout enstriman. Se pa mwen k di l, sa a repete nan bouch plizyè moun, plizyè pwodiktè, plizyè moun ki konn mizik, plizyè moun ki pase nan gwo lekòl mizik, ke konpa se youn nan stil mizik, lè w ap tande, ou tande tout bagay. Ou tande tanbou ladan l, ou tande gita ladan l, ou tande gong ladan l, ou tande tchatcha, ou tande bas, ou tande batri, ou tande tout bagay. Ki nètman diferan avèk gen de seri de lòt stil mizik, lè w ap tande yo sèlman chwazi enstriman ki priyorite pou yo a, yo fè w tande yo, epi tout lòt yo li menm si w pa gen yon kas dèfwa w p ap tande l, oubyen si w pa gen yon gwo ansent ou p ap tande l. Men konpa li menm se youn nan bagay ke ou tande tout enstriman yo. Bon, se pa djòlè m ap fè pou konpa, men jodi a, kesyon de hit n ap pale a, jodi a, Kesyon de zanmitay, kesyon de ògèy, kesyon de pa vle wè entèl, fò entèl detwi, le fè ke se entèl nou p ap pwomote mizik la, m panse ke se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, se yon viktwa mizik ayisyèn nan jwenn. Se yon gòl mizik ayisyèn nan make. Paske lè w gen jan de moun sa yo ki deside, se menm jan l te ka deside fè l a Bedjine, se menm jan l te ka deside fè l avèk Kadilak, ta deside fè l avèk Vanessa, li t ap yon viktwa pour la musique haïtienne. Men se kisa fon mizik avèk Vanessa l ap bay, kisa Rutshelle l ap bay, kisa lòt atis yo l ap bay. Jodi a nou gon sèl bagay nou dwe ret tann. Se pa yon kesyon de mizik ap fè hit, se pa yon kesyon de mizik bèl, men se ann gade retonbe yo. Ann tann retonbe yo, ann tann kisa mizik la ap pote pou nou, ann tann kisa kolaborasyon sa a ap pote pour la musique haïtienne et pour le compas haïtien. Tchaw, se te avèk nou Maestro J Polo. Tchaw.